fè bagay konsa. Nou pa janm fè bagay, nou poko fè bagay. So, Bon, pa gen yon bagay mwen ka pi bezwen nan mond lan la ke sa m pral mande mari w la la. Kiyès ki manman mari w la? Kiyès ki te leve l? Èske se manman l ki te leve l avèk papa l? Èske se grann li ki te leve l? Ki moun ki leve grenn nèg sa a? Grenn nèg sa a, m ta renmen konn kiyès ki leve l paske mwen menm. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt bèl videyo pou nou. Pou moun ki poko rekonèt mwen, non pa m se Baby. Mwen soti Hinche, Plato Santral, Ayiti. M ap mande w si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa pou mwen kounye a la silvouplè. E mande yon zanmi ou, yon fanmi ou pou abòne avèk chanèl la. Jodi a nou pral koze! M ap di byenveni a nou tout ki fenk abòne avèk chanèl la. Oh mèsi anpil anpil, chanèl la ap grandi. So mwen ap di nou tout kontinye abòne, kontinye mande yon moun pou abòne avèk chanèl la. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. So an nou koze! Mwen nou banm wè pa gen bagay konsa. Nou pa janm fè bagay, nou poko fè bagay. So. Konn an pase sou kote, paske fòm mete l nan tèt yo. Se sa y ap panse, èske nou fè bagay? Se kesyon sa. Li jis mande nou jantiman èske nou ansanm. Monchè, fò nou di yo non, nou p ap fè bagay. Ok, pou m reponn kesyon an, non, nou pa fè bagay. E nou poko fè bagay. Se ou k di l. Pwojè a la. Pwojè an kou. Non, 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 m panse ke ou wè vibe sa a, se vibe sa nou genyen lè nou moute sou stage. E se vibe sa ki fè tout moun di, kèt moun sa yo gon bagay antre yo menm kanmenm. Gen moun k ap. M ap pran ti tan sa pou m kapab bat on bon bravo ni pou J-Beat ni Blondine k ap fè yon bon mèvèy dèyè a la Ayiti. Bon, sou sa nou pral koze jodi an se yon bagay ki trè senp e se yon bagay ke nou tout kapab wè e moun renmen moun yo vle e pa gen moun ki ka fè moun pa renmen yon moun si moun nan pa renmen moun nan. Sa se klè sa, ok? Sa se klè. So, nou pral koze de J-Beat avèk Blondie, jan J-Beat ap pwomote Blondie. Ok. Pa gen yon bagay mwen ka pi bezwen nan mond lan la ke sa m pral mande mari w la la. Kiyès ki manman mari w la? Kiyès ki te leve l? Èske se manman l ki te leve l avèk papa l? Èske se grann li ki te leve l? Ki moun ki leve grenn nèg sa a? Grenn nèg sa a, m ta renmen konn kiyès ki leve l paske mwen menm mwen gon pitit fi, on pitit gason m ap leve, m ta renmen gon ti kal nan misye pou m bay pitit gason m nan, pou m bay pitit fi m nan pou l ka viv lontan. Paske mari w sa l ap viv lontan. Paske l ap viv lontan, m pa ka, m poko, m poko wè yon moun konsa, m poko, m poko tande yon moun egziste nan eta misye. Misye, se pa bon l bon ankò non, bonbon pa gen, pa gen plas bonbon la. Ki kè misye genyen pou tout bagay sa yo? E m konnen w fè l avan. Se fanm ou ye. Ou gentan di l ou pral fè ti bòz ou dèyè a. Ou gentan prepare l jan w di nan entèvyou w. Ou konnen tout sa ki pral pale, tout negatif ki pral soti e lè w rive nan Amerika ankò ki pwodui ou pral bay pèp ou yo. Ou konprann mwen? Sa vle di, tout pale anpil moun ap fè live, tout ti pale anpil sa yo, se pale met la wi, pa gen anyen vrèman k ap fèt lan la ou pa t prepare pou li. Ou konn tout sa k ap fèt lan la wi. Rive ou rive la vrèman se lajan wi. Ou pral jwenn sou bank akawont ou nan avèk piblik sa k ap pale anpil nan zòrèy ou a la. Men antanke fanm, ki valè ou bay tèt ou? Antanke madanm, ki valè, ok m kab konprann negativity se sa ou renmen, se sa ki bon pou ou, se sa ki fè ou mache, se sa ki fè kè ou kontan, ou renmen sa, ok ou di l klè, ou renmen sa. Men e nèg la li menm? M ta renmen tande nèg la on fwa, kòman li ap pale, kòman l di li dakò avèk jan w ap poste tèt ou a. Ok, jan w ap lage tèt ou bay lemond antye a. Pou J-Beat ankò, antanke on gason ayisyen, pou l ta rantre w pou on bon ti tan, soti soti avè w pou soti avèk on krèm fanm. Paske ou bèl fanm, ou byen kanpe kounye a w fè kò w, kounye a ou resi di wi ou fè kò w, m dakò ansanm avè w, ou pran tan w, jan w vle, ou di sa achte, se lajan w k achte kò w, ok, ou fè kò w, kounye a w bèl grenn fanm. M kwè J-Beat antanke gason, li te ka vann ou pi byen bay pèp lan. Afè l ap fè nou manje sa nou pa vle an, pa gen sa pyès. Epi ou pa wè kote l ale tou, Ayiti l ale avè w. Se Ayiti l ka al fè malpwòpte sa l ap fè a, epi ti pèp lan vrèman nan grangou deja, n ap lonje yon ti 10 dola, yon ti 20 dola ba yo, of course n ap achte yo. Se achte n ap achte ti pèp nou an. Se achte n ap achte ti pèp nou an. Si vrèman li te ka fè nou manje negativity a, Blondine. Si vrèman vre, li te ka fè nou manje sa nou pa vle nan Blondine nan, li ta fè l la, li pa ta ale Ayiti. L ale Ayiti paske li konnen se pèp Ayiti a ki gen bezwen sa nou ap bay la. Bon, nou konnen byen ke se J-Beat ki fè Blondine ale Ayiti kounye a la, ok. Nou tout Ayisyen konnen Blondedy Ferdinand, tout, prèske tout Ayisyen rele l Blondine, ok. So, m ap rele l Blondine, men nou konnen exactly de ki moun nou ap pale, se yon queen, ok, yon queen ayisyèn mwen ap pale de li jodi a. M ap di chapo ba pou Blondine ki ale Ayiti aprè 12 an. Mwen konnen bagay lan pa dous, mwen menm mwen te vini avèk grenn kat mwen nan men mwen e mwen di papa m avèk madanm ni mèsi tout tan, chak lè mwen gen chans lan, paske mwen te pase mizè e mwen panse ke si m te vini san papye, m t ap pase plis mizè ke mwen pase an. So, yes, mwen konnen ou pase mizè e chapo ba, e mwen byen kontan, congratulations, dèske ou genyen papye w kounye a. E ou chwazi premye kote pou w ale se Ayiti. Ok, pandan ou Ayiti an la, gon seri de mèvèy k ap fèt Ayiti an la. Mwen di mwen se baby an nou koze, se koze m koze, so mwen pa ka pa koze sou sa mwen ap gade k ap pase an Ayiti aktyèlman la. Ok, so an nou koze. Ok. Mwen ta renmen konnen kòman Blondine evalye tèt li. Mwen wè entèvyou l fè, premye entèvyou l la, m gade l jiska kòmansman pou jis fini. Ok. Kesyon n ap poze jodi an, kòman Blondine evalye tèt li antanke yon manman, yon fanm, yon madanm e yon businesswoman? Paske mwen wè Blondine Ayiti avèk J-Beat se mèvèy k ap pase. Blondine pa sanble yon moun ki genyen mari. Li pa sanble yon fanm ki nan biznis vann ke biznis mado, biznis pwatitid. Rezon ki fè mwen mande kòman Blondine evalye tèt li antanke yon businesswoman, antanke yon fanm, antanke yon madanm, li simple. Se jan J-Beat ap pwomote l la, se jan J-Beat ap fè nou manje l la, jan l di an, moun ki pa renmen Blondine, moun ki pa wè sa ki bon nan Blondine yo, ki tou te wè mal, l ap fè w manje mal lan, se sou sa nou pral koze jounen jodi an. Ok, J-Beat, antanke yon pwodusè, antanke yon chantè, antanke yon businessman, èske se konsa ou wè ou te kapab pwomote yon jèn ayisyèn? Yon jèn ayisyèn ou chwazi, m konprann se konsa Blondine pwomote tèt li paske li pa konn valè l vrèman. Valè mwen ka wè nan je pa m Blondine genyen se pa valè sa a li ba li, it's obvious se pa valè sa a li menm li bay tèt li. So, ou menm antanke yon jenn gason, yon businessman jan w di an, èske se ou menm k ap pwomote Blondine oubyen èske se Blondine k ap pwomote w? Sa se kesyon mwen se baby an nou koze genyen pou l poze J-Beat. Kiyès k ap pwomote lòt? M ta renmen konnen repons sa, èske se Blondine k ap pwomote J-Beat? Oubyen èske J-Beat k ap pwomote Blondine? Paske mwen wè se Blondine k ap pwomote J-Beat, rezon paske mwen m still wè negatif. M pa wè anyen pozitif so far nan pwomosyon sa yo, paske n ap poste yon seri de foto, yon seri de pawòl k ap soti nan bouch nou nan entèvyou. M pa kwè nou toulède a te chita nou panse avèk kesyon sa yo ki ta pral vini an, nou pa t panse repons yo. Oubyen jan Blondine pwomote tèt li se nan negatif Blondine Blondine jounen jodi an. Blondine gen entènèt la nan pla men l, se akoz de negatif. Epi ou menm antanke yon jenn gason ayisyen, producer, businessman, chantè, ou kenbe menm taktik lan, menm pwomosyon sa a pou pwomote l jounen jodi an. Ok, m ka konprann nou te nan studio nou fè yon photoshoot kote pye nou leve, e m konnen pye leve a, li pral soti nan mizik lan, ok. Photoshoot sa ka byen pou yon mizik oubyen pou yon buzz. Nou te vle fè yon buzz, nou fè yon buzz, but sa ki vin pase? Poukisa antanke businessman se konsa w chwazi pou pwomote Blonde Ferdinand? Paske Blondie se konsa li pwomote tèt li deja, ou menm pa gen pyès lòt taktik, pa gen pyès lòt jan ou te ka pwomote l antanke yon jèn fanm, antanke yon manman pitit, antanke yon madanm. Pa gen anyen nan sa, paske lè nou ap gade J-Beat, J-Beat, pou byen di w, mwen m konnen J-Beat te fè yon ti slow, ok? J-Beat te fè yon ti slow pou yon ti tan la, ok, madanm ni fèk mouri, ok, tout moun te la pou li, ok. Men, gen yon bagay pou konnen, lanmò pa ka fè yon moun renmen yon moun. Maladi pa ka fè yon moun renmen yon moun. Sa k pou ou ap toujou rete pou ou e sa k pa pou ou, pa gen jan ou pral pase pou yo wè sa k bon nan ou menm nan. Ou te mèt t ap fè byen an, kote moun nan pa renmen w nan, pa gen anyen w ap fè nan zye pa l ki bon, tankou kounye a la. Blondine Haiti la, li ap fè byen kote l ap lonje 20 dola bay moun a 2, 20 dola, sa l te bay avan yo, se te 20 dola yo te jwenn, apre sa kòb li ap desann. M k ap konprann sa se bèl bagay, ok. Poukisa se pa konsa Blondine chwazi pou l pwomote tèt li antanke yon jèn fi ki pase nan Amerika? W al Ayiti kounya la, se pa avèk J-Beat pou ta va poste. Ou genyen fanmi ou, ou gen 12 ans depi ou pa wè, ou te ka pase ti tan ansanm avèk yo, fè foto ansanm avèk yo, ok. But ou menm avèk J-Beat ap poste pye w leve anlè, epi avan w pale ou se yon madanm marye, ou se yon madanm marye. E J-Beat, ou te gen yon bon plan wi. Ou te gen yon bèl vizyon, e m konnen exactly ki kote vizyon sa soti. Love and Hip Hop. Vizyon w nan soti nan Love and Hip Hop. M konprann sa trè byen. Men, nou gate sa. Nou gate sa. Blondine se yon madan marye l ye. Ou p ap jwenn pozitif lan vrèman. Se pa tout moun ou pral fè manje l vrèman. Blondine, ou yon bèl fanm, ou sèlman gen bezwen pou w kapab evalye tèt ou ankò. Evalye tèt ou. Ok? Kiyès ou ye? Ou still poko konn kiyès ou ye. Ou konprann mwen? Tout sa yo lonje ba ou, ou pran. Tout sa yo lonje ba ou, ou pran. Antanke yon fanm, ou sipoze konn kiyès ou ye. Ok? Ou sipoze konn kiyès ou ye. M pa kwè ou ko konn kiyès ou ye. Ou poko konn valè w vrèman. Ou poko konn sa. Depi yon moun mete foto sa deyò, sa nou wè? J-Beat avèk Blondine. E m konnen nou pa kè. Nou pa kè vrèman. Nou pa kè, se sa nou renmen, se sa ki fè buzz pou nou. Bon, e moun ki ap fè buzz an byen yo? K al Ayiti k ap fè buzz an byen yo? Yo pa moun tou yo menm? Se konsa sèlman nou wè nou ka fè buzz? Gon pwoblèm. Gon pwoblèm la. E pwoblèm nan gen solisyon. Negativity se pa sèl sa ki bon. Fè bon tou, fè bon, bon tou. Ou pa ka. rete sèlman negatif, negatif, negatif. On jèn fi ou ye, negatif, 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 negatif. Poukisa e negatif tout tan, negatif tout tan? Gade w al Ayiti la, w ap pale avèk lòt yo, menm ke se manti w ap bay, paske kounye a la, moun tèlman confuse, m pa kwè moun konn kisa pou yo believe ankò. Ou te yon nurse, aprè sa w te vin yon LPN, aprè sa, kounye a la se dèyè ti granmoun, sa vle di CNA, oubyen HHA an. Sa vle di tout moun confuse, men se Ayiti vrèman pou nou t ale, pou nou ta bay pawòl konsa, pou nou al bay moun yo pawòl konsa, al achte ti konsyans moun yo, n al achte ti konsyans moun yo. A ti 20 dola, ti 10 dola. E pandansetan, kote w te ka met tout kòb sa yo w ap bay la ansanm, epi fè yon bèl bagay Ayiti pou yo, pou menm yo menm nan ankò. Ou konprann mwen? 10 dola ameriken, sa 10 dola ameriken pral fè pou yon moun? Jès lan bèl. Don't get me wrong, se yon bèl jès li ye. Ou fè yon bèl jès, w ap lonje sa w genyen, ok, bay. Men, gon lòt jan ou te ka fè l pi bèl toujou e plis moun te kapab patisipe nan jès sa. Tout sa nou fè se buzz, epi negatif buzz ankò, se pa bon buzz. Nou ka fè, nou ka fè, nou ka travay byen wi. Nou ka travay byen. J-Beat, m te ba w plis kredi ke sa. Antanke yon Ayisyen, m te ba w anpil, anpil, anpil kredi. E ke jan m di w la, mwen wè vizyon nan, ou pran vizyon sa a nan Love and Hip Hop, li ta bèl vrèman, se si w te fè l byen, fòk ou konnen Blondedy, se negativity ki fè l mache. Ou konprann mwen? Moun ki pa renmen negatif p ap janm renmen negatif. Kounye a, moun ki pa renmen negatif yo, nou deja konnen, gen anpil moun pa renmen negatif lan. So, fè pozitif pou moun ki pa renmen negatif lan vini avèk moun ki renmen pozitif lan, epi nou blue. Ou konprann mwen? Men nou pa ka di m nou prale leve pye anlè, fè enteresant Ayiti, w ap fè moun manje sa yo pa vle an. Tout moun gen yon bon pati nan yo menm. E tout moun gen yon move pati nan yo menm tou. So far mwen m poko wè bon pati pa Blondie an menm. Blondie bay manti. Blondie renmen fè wè. Pa gen moun ki pa renmen fè wè, ok? Pa gen moun ki pa renmen fè wè. E Blondie se negatif lan. Bon, negatif, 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 negatif. Se sa sèlman l renmen. Of course! Pitit fi w ap ok ansanm avèk sa, mwen m gon pitit fi tou. M pa gen anyen mal pou m di ansanm avèk fanmiy ou. Men, ou te ka fè pi byen toujou, ou te ka fè pitit fi w wè w on lòt jan toujou. Poukisa se konsa nou chwazi pou nou al Ayiti, al achte pèp ayisyen an? Se Ayiti sèlman, sa nou pral vann nan, mizik nou pral fè yo, se Ayiti sèlman k pral tande yo? Ou bliye si nou la nan Amerika tou, se Ayisyen nou ye nan Amerika, tout lòt peyi yo tou? N al achte ti pèp lan Ayiti, epi nou bliye si gen yon, si nou toupatou? M renmen sa mwen wè nou te ka fè a. Mwen renmen sa nou, sa m wè nou te ka fè an, men nou pa byen fè l. Nou pa byen fè l ditou, ditou, ditou. Se te bèl bagay pou ta ale al Ayiti, like tankou premye jou m wè w rive Ayiti an, m byen kontan, m di, oh, Blondine gen papye, m kontan pou li. Li gen papye kounye a. Next day, pou yo leve anlè sou J-Beat. Sa sa vle di? Se konsa w santi w alèz, se konsa, se sa k fè w mache, se sa k santi w fanm, se sa k fè w fanm. Antanke manman pitit, antanke madanm, ou konprann mwen? Antanke fanm, antanke business woman, ki valè w? Kòman ou evalye tèt ou? Nan tout kategori sa yo, kòman ou evalye tèt ou? J-Beat ap pale pou ou, menm ou pa nan Valentine's ankò ansanm avèk pitit ou, ansanm avèk mari w, ou pa nan New Year's ankò, ou pa nan pyès fèt, epi pòdyè goumen. Ou rete J-Beat la wi. Sa vle di J-Beat ou bay manti la, pa gen sa pyès, mari m pap asèpte bagay sa. Fanmi mwen pap asèpte bagay sa. Ou pa ou. J-Beat, ou pa pale pou fanm, kite fanm pale. Ou pa ka pale pou fanm. Kite fanm nan pale, kite fanm nan deside, ou pa ka pouse manmzèl nan biznis ou an sanl poko prè pou li. E buzz ou bezwen fè paske ou frèt. Ou gen lontan w frèt menm menm fè ti news mwen kote w tap jwe pa gen moun ki show up. Kiyès kap pwomote lòt? Blondine, kiyès kap pwomote w? Eske se ou menm kap pwomote w oubyen eske se se J-Beat kap pwomote? Bon, map di mèsi a ou menm ki te fin gade videyo sa a. Si w poko abòne avèk chanèl la, map mande w pou abòne avèk chanèl la, nou gen plis koze pou nou koze, summer a rive, nou gen bèl bagay ki pral monte sou Mwen se Baby an nou koze. Si w poko abòne, abòne! E si ou gen yon zanmi, yon fanmiy ou, mande pou yo abòne si yo poko abòne tou. Se la map kite koze sa a, na koze yon lòt fwa ankò, konnen ke Bondye renmen nou, mwen renmen nou e renmen tèt nou. Renmen tèt nou plis pase nou vle yon moun renmen nou. Renmen tèt ou avan ou renmen yon moun pou renmen nou. A la prochèn guys, mwah, bye bye!